M p ap chèche popilarite, m p ap chèche like nan Facebook. Yon sèl bagay mwen bezwen fè, m bezwen kite yon mesaj pou pèp ayisyen an. Sèl sa m ka di nou, m ap di nou de bagay. Premyèman, Ayiti, nou pa vrèman gen yon kote vre pou n ap detwi. Kisa nou gen lakay nou konsa pou n ap detwi? Nou pa menm gen anyen menm. De twa ti biznis, de twa bèl ti kay, bagay moun ka konte sou dwèt yo, n ap kraze yo. E dezyèm, nou pa gen kote vrèman vre pou n ap kraze, mezanmi, pou n ap kraze brize. E dezyèm bagay m ap di nou, chak lè nou kraze yon pon, chak lè nou kraze, nou boule yon lekòl, chak lè nou boule yon mache, chak lè nou kraze yon ponp gazolin, se peyi a nou fè fè bak. Nou pa fè anyen ankò. E tout moun k ap antre nan makèt fè dezòd, pran bagay moun, n ap pase grangou a nan vant nou yon jou. Nou pran pretèks ke n ap revandike pou nou kapab antre nan makèt moun, fè deblozay, vòlè bagay, bwè kleren, manje bagay moun. Pandansetan, sa p ap itil nou anyen, n ap pran bagay nou, nou fin pran yo, vant nou plen, men sa p ap pase grangou a, n ap toujou grangou, n ap toujou bezwen. E pa lè grangou a frape nou nan bouda nou, e pa lè grangou a rèd nan kò nou pou n ap anmède peyi a konsa, mezanmi. Ayiti se peyi pa nou li ye. Se lakay nou li ye, se kay nou li ye. Ayiti se kay nou li ye, poukisa n ap detwi l? N ap detwi pwòp peyi nou ankò. E youn nan bagay m ap di pou tout moun ki fanatik yo, moun ki fanatik k ap mouri, tout moun depi w wè Brezil ap jwe, Ajantin ap jwe, tout moun drapo yo te gentan nan men yo, monte drapo Brezil, monte drapo Ajantin. On sèl bagay m ap di nou, tout moun gen dwa pou yo fanatik yon ekip, tout moun gen dwa pou yo fanatik sa yo vle. Men, on sèl bagay m ap fè nou wè yon lojik. Lè n ap fè tout bagay sa yo pou Brezil, pou Ajantin, bann ti medam foutbòl yo lè y ap jwe ki byen konn jwe, ki konn jwe lè yo sou teren an. Ti medam sa yo lè y ap jwe avèk lòt peyi, m pa janm wè nou pran foto Ayiti, pran drapo Ayiti pou n ap chofe konsa, plede fè piblikasyon sou Facebook, chofe yo, m pa janm wè n ap fè bagay konsa pou peyi nou. Lè peyi nou ap jwe avèk lòt peyi, m pa janm wè nou fè bagay konsa. Sa vle di menm bagay, menm pwòp bagay lakay nou, nou pa aprann apresye. Menm pwòp peyi nou, nou pa renmen l. Menm pwòp peyi nou, nou pa vle pwoteje l. Menm byen peyi a, nou pa ka pwoteje l. Donk, m panse se yon moman pou nou tout, tout sa k ap pase yo, fòk nou reflechi, fòk nou panse avèk pitit nou, fòk nou panse ak lòt jenerasyon k ap vini. Tout sa w fè byen pou yon peyi, se pitit ou ki pral benefisye l. Mwen swete nou menm Ayisyen ke nou pran, m swete ke nou ka ouvè je nou, panse bagay yo yon lòt jan, paske si se konsa, se sèl Bondye ki te ka di yon mo pou peyi sa. Men jan n ap fonksyone a la, èske nou merite pou Bondye ta di yon mo pou nou? Èske nou merite pou Bondye ta di yon mo pou peyi a? Donk mwen menm se kesyon sa m ap poze. Pafwa mwen menm mwen konn ap di ke Ayiti se pa yon peyi m pral viv ladan l, se pa yon peyi m renmen, m renmen, bon, se yon peyi, bon, m fèt ladan l vre, bagay sa yo, men se pa yon peyi m pral rete ladan l pou m viv. Yon moun ka panse, bon, paske li rive Sendomeng, bagay ke se ok, bagay li rive Sendomeng, bon, e li gentan bliye peyi l. Non, m pa bliye peyi m. M gon rezon k fè sa. M gon rezon k fè m di m p ap viv Ayiti. Yon moun ka panse se pòz mwen m ap pran, non, m p ap pran pòz mwen. Men si peyi nou te bon, si peyi nou te bon vre, Ayiti pa t ap sibi yon dromomani ki eksesiv nan yon eta parèy. Sa vle di peyi a, tout moun, w ap wè tout moun vle deplase, tout moun vle kite peyi yo, e sa k t ale yo pa vle tounen. Bon, yon moun menm pwofi ou pa ka fè nan peyi w paske, imajine w, lè yon moun di w Ayisyen, li di w Ayisyen, lè yon moun di w Ayisyen, e kòmsi e joure l joure w, paske Ayisyen an, franchman, Waw, lè yon moun di w Ayisyen e kòmsi e joure l joure w. Paske nou menm Ayisyen nou gen twòp bagay lakay nou ki pa bon, nou gen twòp bagay pou nou chanje. Nou gen anpil travay pou nou fè nan peyi nou, anpil travay pou nou fè nan lespri nou, nan edikasyon nou, nan fason ke nou panse. Nou gen anpil bagay pou nou chanje yo, sinon peyi nou p ap janm chanje. Mwen fè mesaj sa pase, mwen fè l se nan non Ayiti paske m renmen peyi m. Mwen fè li, mwen swete ke li antre nan zòrèy nou, mwen swete ke nou panse avèk tout sa n ap fè. Mèsi.